Pou anivèsè a, m te deside fè l yon sipriz. Byen ke nan relasyon nou an pa janm manke sa, paske de tanzantan nou youn n ap bay lòt sipriz, men m jije ke sa te enpòtan pou m te fè li ankò, paske a chak fwa m fè l, se tankou yon premye fwa. Ann nou gade kijan sa te ye. Oh, wow. Wow. Ay. Ad kontan, Ad kontan, li emu, li timid, li rete san mo. Kòmsi se te pou premyè fwa li ta pral viv yon moman konsa. M te trè satisfè tou bò kote pa m paske m te vrèman kontan de jan ke l reyaji, jan ke li montre m ke li kontan. Mèsi cheri. Yon anivèsè ki pa menm jan avèk tout lòt. Nou pral pale de 69 nou wè ki ekri sou kabann nan. Sa se Ad k ap vin dekri sèn sa. Mwen menm m pa m p ap kapab, m p ap ka dekri sèn nan, m p ap kapab. E jan nou wè l la, li te trè trè kontan. Sa yo yo enpòtan nan relasyon yo. Ou pa bezwen gen gwo pou fè kè moun ki nan vi w la kontan. Ad tèlman kontan anfen, m santi m ta ba l yon sipriz konsa chak jou. Ban m kite Ad vin eksplike rès sèn nan, paske mwen menm sèlman m p ap kapab, m p ap kapab ditou, ditou, ditou. Mèsi cheri, m vrèman emu paske m pa t atann avèk sipriz sa. Ou vrèman toujou epate m nan relasyon an e sa vrèman fè m plezi e sa fè m renmen w plis toujou. Waw! Nan relasyon toujou gen sa, toujou gen kè w kontan. E jou anivèsè m, se jou ke w toujou fè kè m kontan plis. Malgre lòt jou yo, ou toujou mete souri nan vizaj mwen. Men, sipriz sa m p ap janm bliye l nan vi m. Dat m ap ba w sipriz, e sa w p ap janm bliye. Mèsi my love Liza. E m p ap janm sispann renmen w e konnen ke m ap toujou la pou ou menm. Mwen swete pase tout rès fèt mwen gen pou m pase yo bò kote w. Mwen renmen w anpil e m p ap janm sispann renmen w ma chérie.